Se pwoblèm sa ki genyen. Èske fanmi an e pa tout sa yo bezwen Se pwoblèm sa ki genyen. Paske gen de mizik. Bon, nou pa bay fi a tèlman koupab sèlman. Tande ban m di w, m pa ba l koupab. Tande sa m di w, legacy, se sa, e sa fè li di konsa ou vle, li vle pran legacy Mika. Legacy Mika, tout sa Mika te, tout mizik Mika ekri, tout mizik Mika ekri li menm, tout bagay Mika fè nan gwoup lan se legacy pa Mika l ye. Se li menm ki fè l, se tankou e sa m ap di nou la, lè Michael Guirand te kite Carimi, li t al a mizik pa l yo, sa l ekri yo, li chante pa l yo, li mete l sou CD pa l, li pa gen dwa chante chante, li pa gen dwa chante mizik ki te gen Carimi ladan l. Antouka, ann avanse. Se yon lòt bagay li ye, sa vle di ke li pa yon kesyon de byen. Tout byen Mika achte avèk lajan ke l fè nan biznis li, li se byen pa Mika, li se byen fi an. E fi an m sot tande l nan yon live, m sot tande yon lòt bagay li la, kote l di Mika pa t ap travay, Mika pa t janm ap travay, Mika di cheri m bezwen al travay paske m vle ede w, sesi sela. Li di li menm sa te fè l plezi ke l travay li menm sèlman pou l bagay okipe mari l, okipe pitit li. Mikaben pa t pou Mika sèlman. Li te pou Ti Lion ansanm avèk Mika. So, lè Mika mouri, 50 pousan Ti Lion sipoze la, 50 pousan Michael sipoze la tou. Fi a li menm, li genlè vle pou l gen plis.